Aktyalite a ann Ayiti, dosye asasina mèt Monferrier Dorval, otorite yo anonse yo fè plizyè arestasyon e yo rive jwenn telefòn defen an. Pandansetan, temwayaj solidarite yo ap ogmante nan peyi a nan lide pou jwenn jistis pou defen batonye de l'Ordre des Avocats Pòtoprens la. Etazini, prezidansyèl 2020, kandida pati demokrat la Joe Biden rankontre fanmi Jacob Blake ki te viktim britalite polisyè nan Kenosha, nan Wisconsin, 48 è aprè Prezidan Donald Trump te li menm ankouraje fòs de lòd yo aplike lalwa nan menm vil la. Dosye kowonaviris, 3 konpayi, pami yo sosyete byolojik amerikèn Moderna, ap pare pou mete sou mache a 2 vaksen disi mwa novanm k ap vini la. Medam, Mesye, bonswa. Lavwadlamerik kontan antre lakay ou yon lòt fwa ankò pou l prezante w yon pwogram an lang kreyòl ayisyen, Randevou Enfo, ki pase soti lendi pou rive vandredi. Mwen se Jacquelin Belizaire. Aktyalite a nan peyi Dayiti se toujou asasinay mèt Monferrier Dorval ki te rive vandredi ki sot pase la, donk vandredi ki te 28 out 2020. Anpil reyaksyon, anpil reyaksyon dendinyasyon. E yè te gen mach avoka yo, kote ke, enben, konfrè l yo te tout t ap mande jistis pou batonye de l'Ordre des Avocats, mèt Monferrier Dorval, ki tonbe anba bal asasen. Gen anpil deklarasyon ki fèt e bò kote lapolis, bò kote otorite yo, yo di ankèt la ap avanse, puiske yo di premyèman yo fè plizyè arestasyon, yo jwenn telefòn defen avoka a. Donk pou yo, y ap avanse nan bòn direksyon. Sepandan gen anpil sispisyon ki fèt tou pa rapò ak gouvènman, wòl ke l ap jwe. Donk yè se te on mach kote gen anpil moun ki te reyini, non sèlman avoka avèk jiris yo, men te gen tou lòt reprezantan nan plizyè sektè nan vi nasyonal la, notaman te gen de lidè politik, gen de etidyan. E pami lidè politik yo, te gen ansyen depite twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens la, Printemps Belizaire, k ap di nou kijan ke l wè lanmò sa, kijan l wè asasina sa, e kijan l wè sitiyasyon sosyopolitik peyi a. Se yon lanmò m kapab di ki toutafè revòltan, kote ke jodi an la pa gen vi okenn moun ki epanye. E nou wè jan Mèt Dorval mouri san konte yon ansanm de moun k ap mouri o nivo de popilasyon ayisyèn nan. Donk jodi an la nou kapab di se dènyè gout dlo k pou ranvèse vaz la. Donk se sa k fè ke jodi a la nou kwè ke tout kouch òganize nan vi nasyonal la yo gen responsabilite pou yo batay kontre ensekirite sa ki gen anndan peyi an. Nou wè menm jan nou te pèdi Pè Jean Marie Vincent, menm jan nou te pèdi Guy Malary, se menm jan jodi an la nou pèdi batonye de l'Ordre des Avocats de Port-au-Prince. Donk nou menm nou nan lari an la, se jis pou nou di twòp san koule, fòk wobinè san sa fòk nou fèmen, paske nou di se twòp atò, twòp san koule anndan peyi a. Ansyen batonye a li menm li mouri nan moman ke genyen prezidan li menm ki ap fè demach pou kapab mete kanpe yon KEP, di nou kòman w konprann demach prezidan an. Donk jodi an la nou pa ka pale de KEP, lè ke prezidan li menm li gentan fè konnen ke kèlkeswa lè l òganize eleksyon anndan peyi a pa gen moun k ap ka pran pouvwa a nan men li, donk jodi an la nou pa ka pale de KEP. Dabò pou n ta pale de KEP fò ta genyen yon sètèn konfyans bò kote popilasyon an vizavi ti pouvwa an plas. Pa gen okenn konfyans ki etabli antre popilasyon an e pouvwa an plas la. E dezyèmman, pa rapò avèk kriz politik e ekonomik ke peyi a ap fè fas la, pa rapò avèk banditisme deta sa ki gen anndan peyi an, eleksyon, pa gen moun ki kab pale de eleksyon jodi an la. Nou kwè ke tout sa ki dwe pale dabò jodi a la, se la mobilizasyon non stop kontre ensekirite sa k ap vale tèren anndan peyi an, kote ke san tout moun ap koule, kèlkeswa kategori sosyal ou, kèlkeswa apatenans politik ou. Donk, m kwè ke dwe gen yon revèy nasyonal, e atravè de revèy nasyonal sa pou n di non, pou n di non, pou n di non a machin enfènal sa, a machin densekirite sa k ap vale tèren anndan peyi a. Malgre sa, nou èske ou rete konfyan ke pouvwa sa ka bay batonye a jistis? Jodi an la, nou pa kab pale de jistis avèk tip de pouvwa ki gen la. Dabò, nou gen yon aparèy jidisyè ki toutafè domestike pa le pouvwa an plas. Donk, nou kwè ke se apati de yon vrè mobilizasyon pou n debouche sou yon lòt tip de Leta ke popilasyon an fè konfyans, kote ke sa ke rele lendepandans dè enstitisyon demokratik kapab respekte pou ke nou gen yon pouvwa jidisyè ki toutafè otonòm, kote ke lè sa a san tout moun ki koule anndan peyi a dwe debouche sou yon vrè jistis. Di nou sa w konprann ti sa k ap pase Bèlè an nan kounye a. Bon, sa k ap pase Bèlè jodi an la, se reyalite ki genyen nan tout peyi an, atravè de banditisme deta sa ki gen anndan peyi a. Moun nan katye popilè yo pa kab manje, yo pa kab jwenn ledikasyon, yo pa kab jwenn travay, men sèl sa leta sa ke nou gen la ap ofri yo, se lanmò, se asasina, se masak. Mèsi bokou. Mèsi anpil. Se te ansyen depite twazyèm sikonskripsyon. Pòtoprens, Printemps Bélizaire, ki te patisipe nan mach avoka yo nan Pòtoprens. Fò n di ke mach sa te fèt nan plizyè lòt vil pwovens, pami 18 sikonskripsyon yo. Donk, nou te kapab yè te swiv plizyè repòtaj sou mach avoka yo. Donk, pandan se tan, lapolis, otorite yo di ke y ap avanse nan dosye a, yo fè plizyè arestasyon e yo menm jwenn telefòn defen batonye a. Donk, pou responsab yo, y ap avanse nan dosye a, pandan ke gen anpil sektè nan vi nasyonal la ki gen sispisyon pa rapò ak wòl ke gouvènman, ke leta santral ap jwe nan dosye a. Donk, yon dosye ki rete tou louvri, asasina mèt Monferrier Dorval, 28 out ki sot pase la, lakay li nan Pèleren.